Yè, nou te vini la, e bonswa tout moun, nou te vini la devan anbasad peyi Dayiti a. Lè n te vini, li te nan zòn 3 zè 45, yo te gentan fèmen. E nou konnen sou kesyon vòl imanitè e ke CPC envesti lajan pou bay avèk 6 peyi. Ayiti li menm li fè pati de peyi sa a, peyi sa yo. Epi ministè afè eksteryè k ap jere kesyon sa a. Ebyen maten an nou menm, nou te deside e rantre an kontak avèk ministè afè eksteryè, ebyen ministè afè eksteryè te fè n konnen ke sèl moun ki kapab pèmèt e sèl enstans ki kapab pèmèt ke sa byen òganize, li sèlman gen pou wè afè konsilè anbasad. Ebyen gen anpil ayisyen depi lendi k ap mache la, yo menm yo bezwen konnen kisa k ap fèt pou ke yo benefisye de vòl sa. Ebyen nou pral pale ansanm avèk kèk nan yo paske nou te rantre nan anbasad la. Fòk nou di w depi yè nou fè tout demach. Nou pale avèk prezidan CPC a, nou pale avèk responsab kominikasyon CPC ki peye vòl yo, epi nou pale avèk minis afè nan ministè avèk afè eksteryè a tou, ok. Nou pale avèk sèvis Jesuit Migrante ki li menm ki te pran desizyon sa a. Ebyen kounye a se sèlman k rete pou ke anbasad Ayiti a rantre an kontak avèk ministè la pou l pèmèt ke Ayisyen ki vle al lakay yo ale lakay yo. Èske nou konprann? E de ce fait, e demen vandredi a la pral gon vòl e madi pwochen pral gon lòt vòl ankò. Enben, dans ce contexte la, nou pral gade pou n wè e kisa Ayisyen yo menm ki vin fè la depi yè, depi lendi y ap mache la, nou pral e ansanm pale avèk yo e tande revandikasyon yo. Ok, nou avèk gwoup Ayisyen yo. E la a, gen anviwon plis ke 20 Ayisyen ki la a. Depi lotrejou y ap mache la. Bonjou mesye, kòman nou ye? Bonjou, bonjou, bonjou Somos Historia. Alò, prezans nou maten an la, se jis pou nou fè yon mesaj pase sou antèn Somos Historia. Alò, maten an la, nou vini ankò, yon twazyèm fwa, twazyèm jou nan semèn nan, paske nou konnen ke gen yon pwogram ki fèt pou tout etranje, pou tout imigran ki vle retounen lakay yo, ke Ayiti se yonn nan peyi, se yonn nan, se yonn nan peyi ki patisipe, ki gen aksè, ki benefisye ki benefisye de pwogram nan. Alò pou, pou, pou sa, nou menm, nou prezans nou maten an la, se jis pou nou vin fè mo pa nou pase, e pou nou fè anbasad la konnen ke nou menm, nou gen anviwon plis pase 1000 moun ki vle retounen lakay yo. E pou sa, yè nou te oblije, nou te plis moun ki te la, nou te oblije òganize nou, nou te fè yon gwoup de WhatsApp pou ke nou te kominike. Mwen menm jodi a la, ti sa ke ou, ti majorite ou wè la, e pa kantite a sa. Ke paske nou pa vle poze dè zaksyon inasèptab. Men nou menm ki vle tounen lakay nou paske n ap mal viv nan peyi an, ke nou pa gen, nou bezwen, nou pa gen kòb pou n peye kay, nou pa ka manje, la kounye a la, akoz de pwogram sa, nou mande pou anbasad la prese prese al fè swivi pou nou. Paske nou menm nou fè tout nesesè de nou menm. W ap wè ke la, ke nou menm, me sa ke nou ekri, nou ekri enstans lan, li di nou se sèlman se anbasad la ki ka fè sa, ke nou menm nou p ap ka fè l nou menm sèl. Alò nou menm, nou menm tout Ayisyen sa yo ki vle tounen lakay nou, nou di anbasad la, si toutfwa l pa vle tande larezon, ke nou menm nou pral pase pa laksyon. Paske nou menm, nou wè peyi an kòman l ap dirije deja, nou gen yon peyi, nou gen yon gouvènman k ap travay kont pitit li, ke nou menm ki deyò nou pa alèz, alò m panse ke nèg yo pa kab tiye nou konsa paske nou vle tounen lakay nou, e e pa yo menm k ap fè nou tounen, ke se yon òganizasyon katolik ki pran inisyativ lan pou yo fè nou tounen. Paske e pa sèl nou menm, e Dominiken benefisye l, e Kolonbi benefisye l, Ekwatè benefisye l, men nou menm, nèg yo plis anvi fè lajan ansanm avèk bagay la, paske ou wè menm yon anprent ke pou nou jwenn pa bò isi, se kòb yo fè nou peye. E lòt peyi yo pa fè l konsa. Lòt peyi yo pa fè l konsa. Paske w ap wè lòt peyi yo, pitit yo parèt anbasad la, yo fè anprent lan, ke yo fini. Paske yo dwe nou sa. Men lakay nou se diferan. Alò m panse ke mesaj sa, m panse ke l ka rive nan pi wo enstans yo pou ke yo tande nou k ap mande pou nou tounen lakay nou. Nou menm, mwen menm m achte biyè m pou m te tounen, pou m te vwayaje depi mwa davril. Men malerezman, akoz de kowonaviris lan, pa gen vòl komèsyal ke yo bloke la. Men kounye a, si òganizasyon an vle ede nou, ke anbasadè a li menm, li gen pou devwa pou l kapab agreye èd sa. Mentnan, ban m poze w yon kesyon. Ou di yè nou te vini lendi an moun sivilize. E kisa n te fè? Èske yo te pale avèk nou? E èske yo te di nou kisa k ap fèt? Paske kite m mete w okouran ke Chili bagay yo fèt rapid. Se di, se yon kout fil ki fè, ki pote solisyon. Kisa yo te di? Èske nou te rive jwenn chaje dafè la, mesye Fanfil? Èske li te pale avèk nou? Bon, dirèkteman, nou gen yon ekip ki te vini lendi an, ke mwen menm mwen pa t fè pati de li, ke ekip sa li menm li te antre pale ansanm avèk chaje dafè an, ke li te di ke li pa konn anyen. Sa te pase lendi a. Lendi an. Yè, mwen menm an prezan, ke mwen te vini, ke mwen menm mwen te pale ansanm avèk, m pa konnen si se yon sekirite, men se yonn nan responsab anbasad lan. Ke lè m vini, misye di ke li pa konn anyen, ke li pa tande anyen, ke li menm li pral eseye fè swivi. Li fè swivi, jodi a ankò nou vini, yo fè nou fè jounen deyò, yo di nan tann, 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 nou ale lakay nou nenpòt 4 è dan laprèmidi, ke nou fè tout jounen an, nou pa manje, ke n ap espere yo. Jiskaprezan, nou pasifik. Jiskaprezan, nou sivilize. Men, nou konnen lakay kòman l ye. Tout nou poko pase pa laksyon, ke y ap toujou di w, apre kou pase pa laksyon, y ap di w se chimè, y ap ba w tout tit. Men la, yo pa vle tande larezon. Pou sa, nou mande anbasad la pou l prese prese fè, paske e pa anyen l pral bay, se yon sèlman kout fil y ap fè pou l pran non nou, pou yo voye ale, pou ke nou ale lakay nou. E pa anyen l pral fè ki nesesè. Paske nou menm nou te eseye fè estrateji pa nou. Nou eseye ekri enstans ki la pa imel. Li reponn nou. Li di nou menm nou p ap ka fè anyen. Sèlman anbasad la. Alò, nou wè ke se mechanste y ap pote, ke yo ta renmen ke se deyò pou moun mete nou deyò kay, pou nou dòmi nan lari, pou nou pa ka manje, pou yo tiye nou lafen. Paske ou wè kòman sa ye nan Chili, kòman y ap tiye nou, y ap koupe zòrèy nou, y ap koupe, y ap tire frè nou avèk bal. Ou pa jwenn okenn reprezantan vin reprezante nou. Alò, nou di ke nou voye mesaj sa klè pou tout moun k ap tande nou, ke l te Ayiti, ke l te Chili, ke l te nan mond lan, pou yo tande larezon pou ke yo kapab, oubyen si yo pa kapab fè l, yo ka mete yon avyon komèsyal pou moun ki achte biyè yo, paske gen anpil moun ki achte biyè ki vle retounen. Si yo wè sa pa nesesè, yo kapab mete yon liy davyon pou tout moun ki vle tounen, yo kapab tounen lakay yo. Ok, n ap retounen avèk zanmi an. N ap di moun yo ke gen plizyè anbasad nan peyi Chili, kote ke lè w rive devan yo, li pa jan w wè isi a. Ok, jan w ap gade isi a, li pa konsa paske nan anbasad sa yo nan peyi Chili, Pewou, Kolonbi, se moun k ap dòmi devan yo avèk timoun, eksetera. Èske Ayisyen yo gen plis kòb ki fè yo pa vin dòmi devan anbasad yo? Èske Ayisyen yo se mwayen yo gen ki fè yo pa fè sa? Ebyen, men jounen jodi a la, gen yon vòl ke CPC finanse pou ke anpil etranje retounen lakay yo, e ladan yo Ayisyen fè pati de yo. Ebyen, gwoup moun sa yo, yo di depi lotrejou yo la, e nou menm nou te bay enfòmasyon an sou rezo sosyal la, e nou si ke enfòmasyon an rive vè moun yo. Estrateji ki dwe fèt oubyen mezi ki dwe pran se ke lòske enfòmasyon sa a rive, si ministè afè eksteryè li pa voye yon correo bay anbasad la, lè anbasad la jwenn enfòmasyon sa a, li menm li ta sipoze fè swivi a. Èske se swivi a k pa fèt? Nou pa konnen, paske nou sot anndan an, bon se sekirite a k pale avèk nou tou, li pa di nou èske l ka pèmèt ke n dyaloge avèk yon moun anndan. Kounye a nou pral mande mesye dam sa yo ki la, kisa y ap fè si anbasad la pa di yo anyen, paske lè nou vin la yo pa ba nou manje, yo pa ba nou bwè. Kisa n ap fè, n a vle n tounen, kisa nou konte fè fas avèk sitiyasyon sa? Paske mwen, fò m di moun yo, m te rele tou maten an pou ke n te kapab jwenn yon enfòmasyon nan ministè afè eksteryè. Malerezman, li di m se pa yon bagay ke nou ka òganize kòm sitwayen, se sèl anbasad la ki pou pran mezi sa. Kisa nou konte fè nou menm fas avèk sa, an atandan ke nou gen plizyè jou n ap mache la? Ok, se byen. Alò nou menm, nou p ap devwale estrateji nou pou yon rezon pou yon lòt. Men sof ke, e yonn nan koz m te di w ke premye sa ke nou fè, nou òganize nou kounye a. Nou fè yon gwoup WhatsApp pou nenpòt mesaj ke nou vle pase pou nou pase l sou WhatsApp la. Ke yo pa ban m dwa pou m di men sa n ap fè, men sa n ap fè. Sof ke jiskaprezan, jiska samdi ke nou pasifik. Jiska dimanch nou pasifik. Men, dè lendi si Dye ve ke se yon lòt bagay ke l ap ye. Men èske maten an la nou rive frape, yo ba nou aksè pou nou pale avèk yon moun sou dosye a? Wi. Alò nou te frape, nou te frape talè an. Nou te jwenn yon kamarad, menm kamarad ki te pale avèk mwen yè an. Li di m ke se pou nou tann, e sa k fè nan lè sa nou la toujou. Nou la depi 8 è di maten. Li di se pou nou tann toujou, ke li pral pote mesaj la ale ankò, se menm pawòl li te bay yè a, se li menm li reban nou ankò. E nou ap tann, Se yonn nan koz lè ke ou vin parèt nou kontan, paske nou vin gen medya nan mitan nou, nou vin santi nou pi fò, petèt pou moun pa di ke nou se vyolan, se vyolans k ap fèt. Non men jiskaprezan la pa gen ankenn vyolans, se dyalòg k ap fèt. Jiskaprezan, nou menm nou te mande ke pou nou te antre, paske anbasadè a la, misye fenk parèt la, anbasadè a la, chèf la la, li fenk parèt la, pou nou antre pou nou pale avèk li, si se konnen li pa konnen, nou menm nou la kòm devwa pou nou bay sit lan, pou ke l fè demand lan pou nou. Paske l pa bezwen anyen, e sèlman enskri non nou, epi voye l ale. E sèlman sa. E sèlman sa, e pa anyen, e pa yon bagay ki konplike l ye. E sèlman sa. Paske nou menm nou te ekri yo, yo di ke e nou menm nou pa gen dwa sa, e sèlman anbasad la. Ok. E an nou eseye poze moun yo kesyon, kijan w twouve sèvis ke anbasad la ap bay isi a jodi a nan peyi Chili? Bon, pou mwen menm m ka di anbasadè a p ap fè travay li paske w ap gade tout lòt anbasadè kòm nou n ap soufri nan peyi an koz konaviris lan, ebyen w ap gade ou pa wè anbasadè a fè anyen pou nou. Li pa fè anyen pou Ayisyen. Ou menm tou vle patisipe nan vòl sa k ap fèt la. E se sèlman mwen menm Max Franklin, non m se Max Franklin, sa vle di m verifye non m, sa vle di w ap gade, mwen gen yon blan m t ap travay avè l lakay li, li bat mwen, malèt mwen lakay li, kòb m travay lakay li, tout nan men l nèt. Anbasadè a reponn l ap ede m, li pran tout papye m pou l ede m, li te kòmanse ede m. Depi kilè sa pase? Sa ap kouri sou 1 an. Ok. Men se yon bagay kounye a ABNO t ap ede m. Aprè sa yo vin lage m nan wout, mwen vin antre nan palè nasyonal la. Prezidan an voye papye, lèt ban mwen pa kole yo pou m pote bay yon avoka, yon avokat pou ede m, avokat la di li p ap ede m. Aprè sa, kounye a m vin kote prezidan nan palè a, reprezantan prezidan an di m mèt ale, y ap rele m aprè sa. Kounye a yo ban m vin gen manifestasyon nan peyi a, epi kounye a m Tout bagay sa yo tonbe a lo. Lè m vin gen konaviris la, tounen m tounen nan anbasad, nan palè a, kisa yo fè? Lè m vin kot anbasadè a, m mande l pou l ede m. Sa vle di yo mande m pou m siyen yon lèt pou m fè ankò pou prezidan ka sonje dosye a. Anbasadè a di m non, li pa gen mwayen pou l fè sa pou mwen, se mwen menm pou m chèche yon moun fè l. Lè m pa pale espanyòl, lè m chèche moun pou fè l, m pa ka jwenn li, mwen m pran fich palè a te ban mwen an pou m prezante a. Sa vle di pou yo ka wè ke m gen yon dosye anndan. Lè m prezante avè l, kisa yo oblije fè? Polis yo pran m, minote m, mete minòt nan men m, minòt nan pye m, arete m, mete m nan prizon. Aprè sa, y al lage m yon kote, ban m gaz atimojèn nan zye. Kounye a m vin pa wè. Aprè sa, kisa m fè? M oblije vin la ankò pou yo ede m. Yo pa janm ede m jiskasetè m nan lari. M pa gen pèsonn pou ede m. On moun ki ban m on kote pou m. Se di kounye a la menm se lakay ou bezwen retounen. Bon, lakay mwen, mwen bezwen retounen aktyèlman paske m viktim, m pa gen anyen, m p ap fè anyen nan peyi a. Ou konnen se nan kras m ap viv. Ok. Ebyen, e pa gen pwoblèm. Nou wè ke nan anbasad la la, nèg yo ap mete plis sekirite la. E ou konprann? Se yon fason, si Ayisyen yo ta gen tandans monte anlè a pou fil yo chire yo. E zanmi pa m, èske ou menm tou se menm dosye sa ou vin regle la pou ke w kapab jwenn aksè pou al nan peyi w? Bon, m ap salye Somos e Historia. Historia. Bon, wi, se aksè sa mwen menm mwen bezwen pou mwen ke ale nan peyi m. Paske mwen se youn nan moun, mwen travay isi, mwen met 2 jou travay depi desanm 2019 isi. Sa vle di, a no jou m p ap travay. Tout kote m pase, se mande CV, depoze CV, ou pa ka jwenn anyen. Mande w rezidans, ou poste pou rezidans, anyen pa ka soti. Jis mwen menm, m santi m pa viv byen. Mwen menm mwen bezwen tounen nan peyi m, se sa fè jounen jodi a la, mwen vin devan anbasad la pou m wè kisa y ap di, pou nou ka jwenn enskripsyon sa, pou nou ka tounen nan peyi nou. Ok. Men e si anbasad la pa ta ede nou, sa n ap fè? Bon, sa li rete nan kè nou. Li rete nan kè nou, pase nou yo sipoze gon pawòl pou yo di avè nou, pase si nou gon pwoblèm nan peyi, se yo menm ki reprezante nou. Nou pa gen lòt reprezantan la, se yo ki reprezante nou. Malgre y ap tiye nou, y ap tire nou, y ap rache nou a kout kouto, y ap ba nou kout pèl, rache zòrèy nou, pa janm gen yon enstans ki di anyen etanke moun ki reprezante Ayisyen nan Chili, ou pa janm tande anyen yo di anyen. Jis nèg sa yo se afè kòb yo y ap regle, se kòb yo y ap fè pou yo mete nan pòch yo, se sa fè yo pa vle di ke yo okouran de sèvis liy yo mete pou Ayisyen an tounen an, e sa fè yo pa vle bay okenn enfòmasyon sou sa, se afè kòb yo bezwen regle ansanm avè l. Ok, ban m di w yon bagay, pou jounen an la, paske la li gentan e nou ta kapab di 1 è 20, ok, e 1 è 25. Èske n ap fè tout jounen an la tankou jan n te fè l yè? Non, yo di nou tann, jiskaprezan nou pasyan, paske nou pa anpil, paske nèg yo pa bezwen fè anpil bagay. Se lis la pou yo drese, epi yo ka kòmanse avèk nou. Ok. Pran non nou, epi enskri nou nòmalman pou nou benefisye. Non men kòm ou te fè yon gwoup WhatsApp, èske se moun ki nan gwoup WhatsApp la ou pral bay non yo oubyen se moun ki vin la e ki dwe, èske ou pran responsablite avèk lis WhatsApp la oubyen non? Non, mwen menm m pap reskonsab. M pap reskonsab. Poukisa m pap reskonsab? Paske e pa mwen ki anbasadè a, paske nou te deja fè demach la deja, yo te di ke se sèlman anbasadè a ki gen aksè sa. Men si se sèlman anbasadè a ki gen aksè sa, ke n ap mande tout moun ki vle tounen e nan peyi yo, ke yo vin enskri anbasad la, ke nou konnen ke jodi an la, anbasad la li menm li pral kòmanse avèk nou. Paske nou toujou rete pasyan. N ap tou di moun ki t ap swiv live la yè swa, nou te pibliye telefòn yon zanmi sou gwoup e sou nan jounal la ke n t ap fè yè la e n ap fè w konnen ke e nimewo WhatsApp sa li pa la pou fè ankenn swivi legal nan kesyon vwayaj la pou moun yo pa al antrave zanmi an ki te fè gwoup WhatsApp la dakò se sèlman yo te fè l pou yo te kapab fè mobilizasyon. Pou nou mobilize nou, tout moun ki vle tounen, pou nou kapab gen yon sèl mo donè. Se pou sa nou te fè gwoup WhatsApp la. Ke kounye a la, si nou jwenn yon rezilta jodi an, ke nou pral lage l sou gwoup WhatsApp la, pou tout moun kapab vin pran sèvis, paske yo dwe nou sèvis e yo dwe ban nou sèvis. Paske m panse ke e pa yon kòb yo pral peye oubyen yon bagay, yon kout fil sèlman la, tout bagay ka fèt. Yo rele la, si yo vle, n ap ba yo sit CPC. Mwen panse yo pa gen enfòmasyon sa yo. Non, bon, se sa yo di. Ke mwen menm, m kwè nan pawòl ke yo di an. Men si yo pa gen l, nou menm, nou ka bay sit lan. Ok? Se sa ke nou di. Si yo pa gen l, nou ka ba yo sit lan. Paske nou menm, nou genyen l. Men, la kounye a la, e pa anpil bagay yo pral fè, e sèlman adrese lis lan, ke nou menm ki la toujou, si yo vle yo ka kòmanse avèk nou, epi yo ka date yon dat pou ke yo kapab fè rès moun ki vle vini yo enskri. Y a pran kantite ke yo bezwen. E sa ke mwen menm mwen panse. Bon, n ap tou di moun k ap swiv nou la, se ke daprè enfòmasyon ke nou te genyen, nou te pale avèk prezidan CPC a yè, li di ke yo dispoze kòb pou 180 moun, ok? Se di, se yon pwojè ki gen 6 peyi ladan l, e Ayiti rantre nan pwojè sa a, se ke Ayisyen k ap viv nan peyi Chili, genyen omwen 180 Ayisyen ki yo menm yo kapab benefisye vòl la. Se pa 2 vòl pa peyi, se yon sèl vòl pa peyi, e gen 6 peyi. Mentnan n ap gade pou n wè, e piske mesye dam yo fè tantativ plizyè fwa, yo vini la a, e jodi a n te deside e akonpanye yo pou nou wè kisa ki ap fèt jodi a la. Gen jèn gason avèk jèn fi la ki reyini la a. Nou espere e ke bagay yo, yo fèt pi byen ke posib, an depi de tout pwoblèm ke Ayisyen yo ap andire nan peyi a la, ebyen, gen pwoblèm kazye jidisyè la ki se yon pwoblèm ki grav tou, ebyen, jodi a la, mesye dam yo, yo mobilize pou ke yo kapab jwenn yon repons, avèk chaje dafè la, oubyen seksyon konsilè peyi a. E jounen jodi an, ou di konsa ke nou pa pral la, e si li rive, pa egzanp, nou wè gen 2 pòt, epi mesye dam yo ta deside soti nan lòt pòt epi yo fèmen, sa n ap fè? Non, pandan w ap pat la, ou wè estrateji a, ou wè gon gwoup ki bò la, ou wè gon lòt gwoup ki dèyè a. Paske se yon bagay n ap fè ke nou òganize nou, ke nou konn sa n ap fè a. Paske si gen 2 pòt, y ap toujou anvi soti nan yon pòt dèyè, si yo konnen nou la. Paske daprè sa w te di m yè, se sa k te fèt, yo ase kite nou la. Se sa k te fèt, alò nou menm nou pa vle pran nan menm kou a ankò. Paske n ap tann yo. Ou konprann? Ke nou, w ap wè gon gwoup ki nan pòt sa, w ap wè gon lòt gwoup ki nan dèyè, ki nan pòt dèyè an. Paske se pou sa ke nou fè l konsa jodi an. Paske nou pa vle pran nan menm kou a, paske yè yo fè nou fè jounen, se tolalito yo fè nou fè. Yo, bon, avèk tout egrèt ke mwen genyen, bon, pa rapò jan ke mwen pale ansanm avèk yo, mwen pa wè. M santi peyi m malad anpil, pèmèt mwen di l. Paske moun ki reprezante m yo, il semblerait que yo pa menm konnen ki wòl yon anbasadè. Yo pa gen okenn kapasite pou yo reprezante m. Paske se sa ke mwen menm mwen panse. Imajine w gade vòl ki te fèt la pou Repiblik Dominikèn nan. Kòman anbasadè a li menm li anchaje, li akonpanye tout pitit peyi l pou yo retounen lakay yo. Men poukisa nou menm nou pa gen moun ki pou ede nou? Se lè ke yo ta renmen ke se vyolans, paske ou konnen se nan sa yo kwè, se fè diskriminasyon oubyen diskrimine nou, Si w wè menm yo menm pwòp tèt pa nou, yo chwazi diskrimine nou, e pa etranje ki pap diskrimine nou. Ou konprann? Alò m panse ke li enpòtan, jodi a la n ap tann avèk anpil pasyans ke nou menm ki la, si y ap kòmanse avèk nou, vo mye yo kòmanse avèk nou. Fè nou antre epi Bon, n ap di, n ap di pou, enskri nou epi pou nou n ap di pou entènot yo ke talè a m sot pale avèk gwoup moun sa ki la, gon bagay ke n pa swete k pase. Lòske yon sitwayen vini devan anbasad li, li sipoze jwenn sèvis. E nou nan tan pandemi kowonaviris la, e si lapolis vin la jodi a, e li ta di bon mesye dam nou pap fè anyen nan lari a, y a pral avèk nou, sa l pral yon responsablite de anbasad la tou paske moun yo yo vini pou yo kapab jwenn yon sèvis. N ap envite e ou menm ki anndan anbasad la k ap gade live la, li enpòtan pou ke nou fè moun sa yo, se pa fè yo al lakay yo non, men ba yo sèvis. Pou ke yo kapab yo menm e ba yo sèvis pou ke yo kapab yo menm e deplase. Omwen nou ba yo yon repons ki pèmèt ke yo kapab jwenn posiblite pou e pou yo kapab ale lakay yo. Ba yo yon repons konkrè. Ak repons konkrè a, sa ap pèmèt ke omwen yo satisfè epi y ale lakay yo. Nou pa swete. Grav pase, paske nan tout etranje k ap viv nan peyi Chili, anpil, anpil nan yo deplase devan anbasad yo al dòmi, men Ayisyen pa fè sa. Sa vin fè ke nou swete ke jwenn yon solisyon imedya avèk pwoblèm sa a pou evite yon majè konsekans negatif. Se sa nou pa swete. E zanmi, ou te ansanm avèk nou talè nan reyinyon an. Ban nou opinyon pa w sou kesyon sa k ap diskite la jodi a. Wi, frè pa m, mwen salye ou. Nou salye w tou. E sa k ap diskite yo, alò ke se yon bèl bagay ke m wè n ap fè, paske nou menm pèp ayisyen, alò ke k ap soufri pa bò isit, isit Chili. Tandiske mwen menm, mwen pa nan pami viktim yo non, men gen anpil konpatriyòt mwen yo ki viktim. Alò ke nou menm, se pa t sa nou te vin chèche, se pa t sa nou te bezwen. Alò ke jis yo jwenn ni, alò ke se pas, epi nou pa janm gen yon reprezantan ki reprezante nou. Alò ke nou la n ap soufri tout sa k rive nou, alò pa janm jwenn yon reprezantan ki parèt, ki reprezante pou nou, alò ke nou toujou ap soufri. Men tandiske si le moman jodi a, nou jwenn posibilite sa a, alò ke nou menm, pou sa k bezwen retounen yo, pou yo te kapab retounen, alò ke m kwè fòk nou te kapab gen yon reprezantan ki parèt, alò ke ki pou di sa y ap di pou nou an, alò ke nou menm pou nou kapab ale lakay nou. Dakò. Kisa w swete ki fèt, madam? Mwen menm sa m ta ka di nou depi yo mete vòl la pou n ale se pou voye nou ale. Paske mwen menm m gen 3 zan chili m pap travay m pa gen kanè isi m pa nan anyen. A voye m ale nan yon felia kote kote blan yo ap di non yo pa vle ayisyen pwoche bò kote yo yo pa vle nou chita pou nou vann. Nou pa ka fè anyen. Se si gen bagay la gen bagay la la bagay la ap pase sou entènèt bagay la ap pase sou notis pou yo voye nou ale. Mwen sa ale m bezwen ale voye m lakay mwen. Se sa m ta renmen. Se di jodi a la w ap tann pou yo kapab mete w nan lis la pou al fè wout ou. Wi mwen wi men m vini la tout fason. M pa gen kanè, m gen 3 zan isi m pa gen kanè m pa t gen chans pase tout jan m fè m pa ka pase. Se voye m ale. Sa m ap fè? Si m pa gen kanè isi, m pa gen papye. Hein, m pa gen papye isi, mwen m bezwen ale pou yo voye m ale. Mwen e sa m ap tann la. Tou rele m, tou fè m antre la pou n enskri m, mwen m bezwen ale. Dakò. Enben, nou pral kanpe la, nou pral mande frè la si l gen yon dènye mo l ap di, paske nou pral fè yon ti kanpe pou ke nou kapab wè si n ka fè. Paske nou pa sèlman vini pou nou fè live, nou, paske avan nou fè live sa, nou eseye kontakte avèk moun yo. E avan nou kanpe retransmisyon an, èske gon bagay ke w vle ajoute e pou nou kapab fè yon ti kanpe? Bon, sa m vle ajoute, ankò yon fwa m ap di l ke nou menm nou la, n ap pran anpil pasyans e n ap toujou itilize tout politès nou jiskaprezan, tout sajès nou pou ke nou tann yo, paske nou ka konprann sa, ke yo menm, yo dwe konnen tou nou menm se moun, menm jan ke yo menm yo andedan an, men nou menm ki deyò a, ke nou riske tou pa rapò ke tout ensekirite ki gen pa bò isi, pa rapò maladi an tou, ke yo menm yo tande larezon, yo tande nou, paske nou menm nou vle sa, ke m ta swete ke e se dènye rezilta, dènye sòti yo ta dwe sòti la, se vin ansanm avèk lis la, di nou antre pou ke yo kòmanse enskri nou, pou nou kapab gen yon espwa. Dakò. Mèsi bokou. Bon, kòm nou aprann ke anbasad la fonksyone sou randevou, e nan moman sa pa gen ankenn moun ki deyò a ki vin pran sèvis. E m pa konnen kisa y ap, sa k ap fèt anndan, bon, piske tout antrepriz yo, yo gon fason ke yo fonksyone. E se di, e Ayisyen ki la yo jodi a, se moun ki bezwen yo menm e retounen e lakay yo. N ap montre w efektivman e kote nou ye la, se devan anbasad peyi Dayiti. Se devan anbasad peyi Dayiti a ke nou ye, pou w pa panse ke se jis yon kote n kanpe n ap pale avèk moun yo. Ok, se devan anbasad la ke nou ye la. E toutalè a, nou te wè ke gon machin diplomatik ki rantre anndan la. Se General Canto 324, wè. Se la a nou ye la, devan anbasad peyi Dayiti e nan lakou e Chili. Dakò? E n ap pral fè yon ti kanpe retransmisyon an. Epi n ap retounen toutalè si l nesesè. Men sa nou plis espere, nou espere ke Ayisyen sa yo ki la jwenn yon repons konkrè pou evite pwoblèm ke y ap pran lari a san, e m ta kapab di pèmi, paske nou konnen nan ka kowonaviris la, pou sòti fòk ou gen yon pèmisyon espesyal. Se di, se sa n swete. Enben, mezanmi, e nou kite nou la, nenpòt sikonstans ki kab pèmèt ke nou retounen ansanm avè w, n ap tounen avè w. Mèsi bokou tout moun.